Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade zanj limyè a ansanm avèk dragon nwa ki deside pou y al pran Fanfan. Ebyen nèg yo met kò yo deyò y al dèyè Fanfan. Ebyen jan n ap gade a nou wè kote mesye yo rive sou Fanfan. Epi zanj limyè a fè kòmsi l kite dragon nwa nan won pou kont li, li lage pye l. Ebyen Fanfan panse se piyay. Epi l ap avanse sou dragon nwa, epi se konsa zanj lan parèt nan do misye epi li jere misye. Epi aprè sa nèg yo deside pran misye pou yo al avè l pou yo ka al retire vye espri sa ki sou misye a yon fason pou yo libere misye pou l vin menm jan l te ye oparavan. La n ap gade mesye Fantom 508 yo ki antre nan raje a kote y al dèyè fèy la. Men nèg yo pè tankou sourit. Men n ap gade nèg yo k ap franchi raje a. Epi antretan genyen Keke ki debake nan raje a ansanm avèk kouzen madan Biyèm lan yon fason pou l vin aprann misye tire. La n ap gade kote Keke bay misye zam nan. Nou wè misye tankou yon mòlòlò l pa menm ka kenbe zam nan. Epi lè Keke di misye tire, chak tire misye tire, misye prèske tonbe. Epi Keke di misye ban m zam nan, ban m montre w kòman moun tire. Epi pandan Keke ap tire konsa, ebyen se konsa zonbi an parèt. Ebyen nèg yo pete kouri. E yo di, hey, zonbi, zonbi! Keke di, ki tenten n ap fè la mesye? Ebyen misye ap montre nèg yo ke l gen kran. Avanse pete bal, ebyen l wè zonbi an pa briding, ebyen misye kounye a k ap di nèg yo ann lage pye nou. Ebyen n ap gade misye kouri, epi tout nèg yo swiv misye, yo kouri. Ebyen nan kouri konsa, ebyen se konsa nèg yo pral kwaze ansanm avèk mesye Fantom 508 yo, ebyen bal pete, ebyen nèg yo kouri tounen nan kouri yo, ebyen kouzen madan BM lan, misye rive atenn, epi nèg yo menm pa menm prete atansyon a sa, yo lage pye yo. Ebyen se konsa mesye Fantom 508 yo pran misye, epi yo ale ak misye. Ebyen lè Keke vin rann li kont li pa gen misye ansanm avè l, li di nèg yo ann tounen, men lè misye tounen, se te two ta, nèg yo gentan lage pye ak misye. Ebyen aprè kèlke jou, n ap gade Keke ki vrèman tris, misye pa konn sa pou l fè, paske madan BM rele l, li wont pran apèl la paske l pa konn kisa l pral di manzè, li pa konn si mesye Fantom 508 yo pa touye kouzen an. Ebyen n ap gade sou wout la la kote Astrid li menm l ap mache ansanm avèk Donaldo. Men Donaldo pa travay fè kòb, li gentan ap panse ak kòb sa fòk yo achte machin pou l sispann mache ak pye. Ebyen se konsa Astrid di misye li p ap posib paske gen twòp lòt pwoblèm, nou gen twòp bagay pou n jere, machin nan ap vin aprè. Epi Astrid di misye èske w sòti ak materyèl ou, sètadi èske misye sòti ak zam? Ebyen misye di non. Astrid di misye kòman w fè fè yon bagay konsa, ki tenten w fè la, e si yo atake m, ou pa t ap prè pou w gentan defann mwen? Misye di a sa p ap rive ankò, ou konnen se pa fòt mwen m bli. Men Astrid di ebyen ann ale men pa janm fè sa ankò. Ebyen sou wout yo, se konsa Astrid pral jwenn ak youn nan ti jwè mesye Fantom 508 yo, ebyen misye pral rale, ebyen Astrid di misye depi w rale m ap vide w atè. Ou menm ki ta renmen konnen kisa Astrid pral fè ak towo sa, se ret branche pou pa rate anyen. Epi ou menm si w potko abòne, pwofite abòne ak chanèl la pou nou ka pèmèt chanèl la grandi. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.